Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi. E se Robert Magique. Apati de aswè a, tande byen, apati de aswè a, Ayiti pa gen depite ankò. Nou pa bezwen depite an Ayiti ankò. Nèg yo ap batay kòmsi se nan mache yo ye. Bon menm machann, bagay mwen nan la chanm dè depite sa, menm nan lari, nan machann, kote ki gen fatra, m pa wè bagay sa yo. Men kounye a se nan chanm dè depite, kout pwen ap voye, nèg tonbe atè, nèg ap pran so nan la chanm dè depite. Nou wè nou pa ka dirije. Pa vre? Si w wè w pa ka dirije, se sa m ap pale a wi. Ou pa ka dirije, ba moun ki ka dirije, dirije. Ou wè w pa kapab. Ou al batay, ou tire kout pwen, papye tonbe atè, ou pa konn sa w ap di, pa gen lòd, ou pa ka fè anyen. Rale dèyè w ba moun ki konn dirije pou yo dirije, se sa ke m ap pale a wi. Ou wè w pa kapab. Ou wè w pa kapab klè, tout moun wè. Lemonn antye wè, se yon chanm dè depite k ap batay, kout pwen, youn ap kenbe lòt, menm sekirite a pa kapab paske se menm 15 a 20 nèg ki kanpe k ap tire kout pwen, ki ap batay. Menm nan kanaval, pa gen dezòd sa a. Gon kanaval ki sot pase la, m gade kanaval la, m pa t wè tout kout pwen sa yo. Lè m te timoun mwen t ap jwe mab, nou pa t gen batay sa yo. Menm lekòl, lè lekòl lage, te gen de twa bandi ki te renmen batay, m pa janm wè tenten sa. Men se nan la chanm dè depite an Ayiti, Bondye fè gen kamera kounye a, tout moun wè. Ou pa ka dirije, nou pa ka dirije. Bay moun ki ka dirije, dirije, rale dèyè w. Se sa ke m ap pale w la, nou pa vle kwè. Ou wè w pa kapab. Nou pa ka chita pou nou pale kòm de moun ki sivilize. Nou pa ka chita pou nou diskite. Kounye a, lè w fin ba yon nèg yon kout pwen, nèg la, li se depite ou se yon depite. Ou ba l yon kout pwen, kou a fè l mal, pa vre? L al lakay li, li al kalkile. Èske w panse nèg sa ap janm chita avèk ou pou n ta diskite yon bagay serye? An nou pale byen. Ou ba yon nèg yon kout pwen. Pim! Nèg la ap chache pou l remèt ou kout pwen an dans la chambre des députés. Ou ba nèg la yon souflèt, nèg la ap chache mwayen pou l remèt ou souflèt la. Pandansetan, sa k ap soufri se peyi a, nou pa ka tonbe dakò sur un point. Si nou pa ka tonbe dakò sur un point, pito nou vire do nou, men menm mwen di apati de aswè a, pa gen chanm dè depite ankò. Nenpòt moun ki ap pran lwa, pran lwa, nou pa bezwen depite, paske nèg yo se batay y ap batay, yo pa ka chita pou yo diskite. Bagay mwen sot wè la, si w vle kwè menm nan mache, m pa tande bagay sa non. Se nan mache m konn tande. Mezanmi, la chambre des députés. Nèg yo met kostim. M wè nèg ki pran yon kout pwen. Kostim, misye manke tonbe ak kostim nan wi. Se pa serye wi. Bon, èske ou wè ou kapab dirije? Ou wè, ou wè, ou wè ou pa kapab. Pa vre? Tu as fait piètre figure. Vous avez fait piètre figure, vous ne pouvez pas diriger. Laissez votre place à ceux-là qui peuvent diriger. Se sa ke m ap pale w la wi. Ou wè w pa kapab, vire do w, w ap fè peyi a li soufri. Ou ba yon nèg yon kout pwen. Nèg la p ap janm padone w. Kijan w pral fè antann ou nan chanm sa pou nou fè yon bagay serye, pou nou vote yon bidjè ki serye, pou nou vote yon lwa ki serye? Ou wè bagay chanm dè depite sa se yon malpwòpte, rale bounda nou, nou pa ka dirije. Ou konprann? Nou pa kapab dirije. Rale bounda w. Ou pa kapab! Se sa k fè Ayiti nan malpwòpte sa. Se yon ekip nèg ki pa ka dirije, ki vle pou yo dirije. Ou wè w pa kapab. Lè sou nan yon tèren foutbòl, nan yon tèren foutbòl, lè 2 jwè batay, ki sa k pase? Tou lè 2 pran kat wouj. Ou pa ka sou yon tèren foutbòl pou al batay. Ou pa ka nan chanm dè depite pou al batay, fòk ou pran yon kat wouj, fòk ou rale bounda w pou w ale paske ou wè w pa ka dirije. Gade malpwòpte w al fè nan figi moun la, lemonn ap gade w. Èske w ka dirije? Non. Enben, si w wè w pa ka dirije, gen konsyans, rale bounda w, ba moun ki ka dirije yo pou yo dirije. Moun ki kapab chita pou yo pran yon konvèsasyon, pou yo di konsa, men sa ke n ap fè. Ou menm Jean Richard, kisa w panse? Jean Richard di wi, men sa m panse. Ou menm Thélusma, kisa w panse de bidjè a? N ap pale an moun ki sivilize. Thélusma di kisa l vle nan bidjè a. Mwen rele Yves, m di Yves, ki sa w panse de bidjè a? Yves di sa l panse de bidjè a. M rele Arnold, depite Arnold, depite Arnold di men sa l panse de bidjè a. Epi, nou mete ansanm, ou konprann? Nou, kou wè moun ki depite vre, se kout pwen m wè ke n ap tire la a. Bon, menm chen, e vre wi, menm chen pa fè sa n ap fè a. Menm chen wi. Nou pa wont. Epi ou bezwen dirije, alò ou di se depite w ye. M ap wè si nèg sa yo ap retounen dan la chanm ankò. Se pou chanm sa kraze apati de aswè a. Ki dat jodi a ye? Jodi a 8, le 8 out 2013, la chambre des députés n'est plus. Yo pa la ankò, pa gen depite an Ayiti paske nèg sa yo, yo pa gen sa, yo pa genyen ni, se batay y al batay, se kout pwen. Si w bezwen batay, al nan lari al batay. Se pa nan la chambre des députés pou nèg la, gon nèg, bon m di w sa, gon nèg ki pran yon kout pwen, nèg la bite a kout pwen an, yon depite wi. Bon nèg sa ki pran kout pwen an, kou a fè l mal, li pral dòmi aswè a, lè yo tounen ankò, y ap rebat ankò. Lè yo, paske se yon bagay ki p ap janm fini. Ou bon nan yon kout pwen, ou panse bagay sa ke l pral fini? Kilè nèg sa ap chita pou yo vote yon lwa, mwen di w ou pa kapab dirije, ou pa kapab dirije, ou wè w pa ka dirije, rale bon, rale bouda w ba moun ki kapab dirije pou dirije, paske Ayiti rive nan yon pwen la, nou pa kab voye tenten ankò. Ok. Si w wè w pa ka fè yon bagay, ba yon moun ki ka fè l fè l pou le développement du pays. Ou wè w pa kapab. Les députés. Eske nou wè ke nou kapab? Non. Se pa pou la premyè fwa sa rive. Se pou n kraze chanm nan, kraze l. Bay depite sa, kite l. Si Duvalier te la, ou konn sa l fè? Li di, à partir de ce soir, il n'y a plus de député. C'est moi qui suis le député, c'est moi qui dirige, c'est moi qui vais prendre les décisions. E sa l t ap di? E l t ap gen rezon. Si w ap batay, ok, kote li pral sèvi a, pa gen moun ki pral sèvi a depite sa ankò. Le 8 out 2013, pa gen depite Ayiti ankò. Fèmen chanm nan. Si n ta bezwen peyi a li mache, paske nèg sa yo, jan m wè nèg sa yo la, yo pral kontinye batay. Paske youn pa, m wè gon nèg ki pran yon kout pwen la, se bagay serye, nèg la pran yon kout pwen, chemiz nèg la debraye a yon kout pwen. Yon depite ki pran yon kout pwen. Ebyen, nèg ki pran kout pwen an, misye ap kontinye batay, epi jiskaske pa gen anyen ki regle, se batay, se batay. Chanm dè depite a, li kraze aswè a, le 8 out 2013, pa gen depite ankò, nou pa bezwen nèg sa yo vote lwa nan peyi a, parce qu'ils ne peuvent pas diriger. Se la m rete, n a pale ankò.